salye tout moun nan non Jezi Kris. Sijè nou nan videyo sa a se agrikilti nan Bib la, travay latè. Èske travay latè se yon malediksyon? Jis n ap wè, depi lè Bondye te kreye syèl la ak tè a, li te kreye lòm, li te di Adan e Èv, li mete yo nan jaden an, li mete yo nan jaden Edenn, li mete yo nan jaden an pou kapab gade jaden an, pou kapab travay nan jaden an. Pasaj ke n ap pran pou n pale de agrikilti, pou n pale de dlo pou kapab wouze latè, se Jenèz 2, vèsè 8 a 15. Kisa l di nan Bib kreyòl la? Li di, Senyè a, Bondye a plante yon jaden yon kote yo rele Edenn, bò kote solèy leve a. Se la li mete nonm li te fè a. Senyè a, Bondye a, te fè tout kalite pyebwa leve nan jaden an, bèl pyebwa ki donnen fwi ki bon pou manje. Nan mitan jaden an, te gen gwo pyebwa. Youn se te pyebwa ki bay lavi a. Lòt la se te pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Yon gwo larivyè sòti nan peyi Edenn, li wouze jaden an. Larivyè a te fè kat branch. Premye branch lan te rele Pichon. Se larivyè sa ki wouze tout peyi Avila a, peyi kote yo jwenn anpil lò a. Se nan peyi sa yo jwenn pi bon lò ansanm ak pyebwa gonm arabik ak yon pyè wouj ki koute chè yo rele oniks. Dezyèm larivyè a rele Giyon, se li ki wouze tout peyi Kouch la. Twazyèm larivyè a rele Tig, se li ki pase nan peyi Lasiri, sou bò solèy leve a. Katriyèm larivyè a se Lefrat. Senyè Bondye a pran nonm lan, li mete l nan jaden Edenn nan pou l travay li, pou l pran swen l. Jis lè n gade Jenèz 2 a, yo di nou Bondye te kreye syèl la ak tè a. Jis nou pral gade Jenèz 2 vèsè 8 a 15 lan, kòman Bondye te pwone agrikilti. Jis travay menm an jeneral se pa yon malediksyon. Lè Adan e Èv fin peche, enben Bondye di Adan ke li pral travay avèk suè fwon l pou l kapab manje. Enben, ki sa k pase? Sèke travay Adan te konn fè avan, travay la pa t di. Se pandan Adan fin peche avèk Èv, enben, travay la vin di, e jaden kote Adan te ye a, Adan pa t vin nan menm jaden an. Paske, nan Labib, si w pa byen gade, w ap panse se yon sèl jaden ke Bondye te kreye. Tout latè te jème, oke, tout latè te gen pyebwa ki pouse ladan l. Men Bondye te fè yon jaden apa, yon jaden paradizyak. Li te rele Jaden Dedenn, men gen lòt kote ki te gen pyebwa. Oke, dakò? Jis gen lòt kote ki te gen tè pou kapab travay. Men Bondye te fè yon kote apa, oke, li mete Adan e Èv pou kapab travay, oke, pou kapab pran swen jaden an. Si n gade Jenèz 2, vèsè 8 a 9 la, n ap wè se Bondye ki plante pyebwa yo. E si n gade Jenèz 2, vèsè 10 a 14, wi, n ap wè Bondye te fè yon sous pete nan jaden Dedenn pou kapab awoze tout jaden an. E jaden Dedenn, alepòk sa, sanble se sèl li ki te gen sous sa. Enben, sous sa, ki sa k te vin pase? Sous sa te vin gen kat peyi ki te vin benefisye de sous sa. Sous sa te vin wouze yo tou. Sous sa te vin divize an kat branch pou kapab wouze kat peyi. Ki peyi yo te ye? Jenèz 2, vèsè 10 a 14. Yon gwo larivyè sòti nan peyi Edenn, li wouze jaden an. Larivyè a te fè kat branch. Premye branch lan te rele Pichon. Se larivyè sa ki wouze tout peyi Avila, peyi kote yo jwenn anpil lò a. Se nan peyi sa yo jwenn pi bon lò ansanm ak pyebwa gonm arabik ak yon pyè wouj ki koute chè yo rele oniks. Dezyèm larivyè a rele Giyon. Se li ki wouze tout peyi Kouch la. Twazyèm larivyè a rele Tig. Se li ki pase nan peyi Lasiri, sou bò solèy leve a. Katriyèm larivyè a se Lefrat. N ap wè chak branch rivyè yo te gen non e chak peyi yo te awoze yo, nou wè yo, oke. Sous sa ki te pete ann Edenn, li te wouze yon ekip lòt kote, oke. Li te vin divize an plizyè branch e li te wouze plizyè peyi. Jis la nou vin wè ke travay pa yon malediksyon pou lòm. Lòm te konn travay. Adan e Èv te konn travay. Oke, jis Bondye konn travay. E jiskaprezan Bondye kontinye ap travay. Oke, jis travay latè se yon gwo travay li ye, paske depi nan jaden Edenn, Bondye te gentan bay Adan e Èv djòb sa, oke. pou kapab gade jaden an, pou kapab kiltive li. Jenèz 2 vèsè 15, Senyè a, Bondye a, pran nonm lan, li mete l nan jaden Edenn lan pou l travay li, pou l pran swen l. Kisa Jenèz 2 vèsè 15 lan di? Senyè Bondye a pran nonm lan, li mete l nan jaden Edenn lan pou l travay li. Ou tande? Pou l travay jaden an. Jis gen moun ki panse jaden Edenn se konsa tout bagay ki ladan l te rete, epi yo voup, yo vin bèl, yo pouse, se konsa jaden an te rete, gen pyebwa k ap donnen fwi. Non, te gen yon travay ki te fèt nan jaden Edenn. Menm jan nou wè nan sa k ap pase Ayiti a la, jis yon lè Ayiti te konn pwodui yon ekip fwi, Ayiti te gen anpil manje ladan l, li te konn pwodui anpil, sa k fè sa? Akoz de richès Bondye mete nan tè a. E lè Bondye mete yon ekip moun, oke, nan yon peyi, nan yon tè, se pou kapab okipe tè a. Lè w okipe l, li nan avantaj ou, sa vin fè ke ou jwenn manje k ap sòti nan tè a. N ap gade, ann pran egzanp, kanal Wanament la, kanal moun yo ap fè a, se yon bon bagay, oke. Jis rivyè a, yo pran yon branch ladan l. E yo di deja, Dominiken pran plizyè branch. Men, nou pral gade yon bagay, nan tan sa, sous la te pete nan jaden Edenn nan. E nou wè sous la vin rive yon kote l divize, l al wouze kat peyi. La pa t gen diskisyon, oke. Bagay sa yo se Bondye k kreye yo. Depi nan jaden Edenn, nou wè kote Bondye te kòmanse fè jan de travay sa yo. Sous la pete nan jaden Edenn e li vin divize an kat branch yo di nou. M te vle moutre nou ke atravè Labib gen de bagay ki gen sou tè a la n ap gade jis Bondye te gentan konn fè yo avan. Bondye te mete moun sou tè a, oke, premye paran nou yo, Adan e Èv, li te mete yo pou travay latè. Jis travay la pa t di tou senpleman. Travay yo te beni, yo pa t redi avèk swè fwon yo. Se aprè peche, enben, Bondye di l ap travay avèk swè fwon l pou l kapab jwenn pen pou l kapab manje, men travay pa yon malediksyon. Oke? Ke Bondye beni nou, a la pwochèn.